Bonjour et bonsoir tout moun, sa depan de lè ke nou pral gade videyo an. Show Kreyòl tounen lakay nou ankò pou l prezante nou dezyèm pati ribrik lan, ki se ribrik BDAH, ki siyifi Biographie des artistes haïtiennes. Gras ak nouvo ribrik sa, n ap arive konnen tout enfo sou atis nou yo san ke nou pa rantre nan okenn vi prive kras atis. Atis n ap prezante nan show lan jodi an, se yon atis ki trè selèb ke tout moun konnen sou non Roody Roodboy. Avan ke nou kòmanse show lan avèk atis nou an, ann swiv reklam nan pou nou kapab konnen kijan pou nou fè pati de fanmiy ribrik lan. Men kòman nou kapab abòne ak chanèl la. N ap peze pati ki make abòne a ki an wouj lan, epi n ap peze ti klòch lan yon fason pou nou pa rate okenn bagay sou chanèl lan. Bon, ribrik la retounen avèk dezyèm pati li, kote ke nou pral pale de Roody Roodboy, yon atis ke tout moun konnen, yon atis ki deja fè ekla li nan mizik, ke tout moun konnen trè byen, ki trè trè selèb. Ok, n ap kòmanse. Vrèman non Roody Roodboy se Roody Pétiel Dauphin. Roody Pétiel Dauphin fèt le 27 juin 1988. Orphelin de père et de mère. Sa vle di, Roody pa gen ni manman, ni papa. Roody Roodboy soti nan yon fanmi de 3 anfan. Roody Roodboy grandi Site Militè, li fè etid klasik li nan Kolèj Miks Roger Anglade. E pou n pouswiv, nan Lise Toussaint Louverture. E pou Roody Roodboy te kòmanse karyè li nan mizik, se yon tonton l, yon tonton Roody ki te montre l jwe gita an 2005. An 2008, Roody te pami 10 finalis nan konkou Digicel Stars. E li te twazyèm nan final konkou Digicel Stars lan aprè 2 zan, sètadi an 2010. E nan konsè avèk Steeve e Herby Azor, Roody Roodboy te lanse premye mizik li ki se Malè m. E touswit aprè, li vin lanse yon lòt mizik ankò ki se Pa Dekouraje. Sa se mizik solo Roody Roodboy ke li te kòmanse, ki se Pa Dekouraje. Aprè, li te vin fè kolaborasyon li avèk Olivier Martelly de Bigo Production. E answit, li te arive dezyèm nan konkou konpani de telefòn mobil an Ayiti an 2013. E vwala Roody Roodboy kounye a k ap briye, ke rèv li reyalize gras atravè mizik, ke tout rèv Roody Roodboy reyalize, se yon bagay ke moun konnen. E malgre tout eprèv ke Roody Roodboy te rankontre, li pa t janm arive dekouraje, li pa t janm febli nan rèv li yo, nan rèv ke l te gen pou l te reyalize nan mizik. E Roody Roodboy jiske la, Roody Roodboy kontinye fè pakou li nan mizik. E nou tout konnen Roody Roodboy se yon trè gran atis ke tout moun ta sipoze felisite pou efò li epi pou talan li. Se yon atis ki gen anpil talan e anpil kouraj nan game nan. Wi, Roody Roodboy se yon atis ki gen anpil talan e anpil kouraj. Li fè anpil efò avèk tèt li pou l rive kote li rive a. Alò, m pa konnen si nou konnen ti mizik Roody Roodboy la, wi. Mwen, se yon mizik mwen renmen tande anpil. Mizik ki di, yon mizik ki di, m travay anpil pou m fè non mwen. M travay anpil pou m fè non mwen. Alò, m ka konstate ke nou tout ki la nou konn tande mizik sa. E se vrèman yon trè bèl mizik tou. Byen ke Roody Roodboy toujou ap fè mizik ke atravè mizik li, li ta vle pale de li, alò m pa konnen si se vi l, piske imajine w pèdi ni manman w, ni papa w, se pa yon bagay ki fasil, alò m pa konnen si se vi ke li menm, sa ke li resanti, li vle fè pase atravè mizik yo. M pa konnen. M pa konnen si se sa ke l ap viv, sa ke l ap andire, paske atis lan tou li menm li gen vi pèsonèl li. Li gen bagay pèsonèl li ke nou menm ki fanatik la, ke nou pa konnen. Nou ka toujou rantre nan yon seri de bagay nou panse n konnen yo, poutan nou pa konnen yo, nou pa fin konnen vi prive atis lan vre, sa k ap pase nan lavi atis yo. Alò se poutèt sa ke m felisite Roody Roodboy pou kote ke li sòti pa rapò a li menm ki te di l kote ke li sòti e li rive la, sa vle di l travay anpil, li gen anpil kouraj e Roody Roodboy trè trè jèn, trè trè jèn atis tou. E m vrèman felisite li pou kouraj ke l gen e s on atis ki trè briyan ke nou tout nou ta dwe felisite. Se la ke n ap mete fen nou avèk atis nou ki se Roody Roodboy. Jan ke m te di nou sa, m panse nou gen ase de sifizaman enfo de Roody Roodboy ke nou satisfè de show lan. E pou n ka toujou, toujou jwenn tout ti enfo sa yo de atis yo, abòne avèk chanèl la pou n pa fè pati de.